tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa klere. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon. Men pa gen pèsonn ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen. Se lavi, se lavi. Petèt se anpil peche ke m fè m ap peye. Mwen swete ke mwen ta rekòmanse. Se lavi. Lè ke mwen menm mwen di w veye pou w pa nan kont, se paske m poko janm fè bagay. E ou menm ki pral mete m nan lavi a. Enben, m ta kontan sa. M ta kontan sa si toutfwa sa pa ko janm rive. Men se kounya m pral byen pase. Ah wi cheri, senpleman ou konnen fò w fè l dousman paske m poko nan. Ak sa m pwomèt ou m ap ba w yon bagay. E vre? Enben. Oh, pou machin sa w ban m la pou m pa t ba w anyen. Nou prale lakay. Nou pral fè tout sa nou pa t konn fè. Ah yeah. Cheri afiche. Bouke fè vye panse k anpeche n avanse. M ka gen lajan pou m depanse, men kè blese pa konn panse. M anvi wè w k ap souri, pouki w ap ban m danje. Alo? Alo, bonjou. Bonjou. Anfòm, mwen pa sa Dye ou non. Non, pa gen lekòl non nan moman ou konnen akoz maladi an, pa gen lekòl. Sòti pou mwen pa fasil non, ou konnen. Frè m nan jalou anpil, byen ke li pa la men si l ta konnen m sòti li p ap bon mwen avè l non. Bon, ki bò w di w ye? Ebyen ok, m ap vini. Dakò, dakò. Ok, depi n deside ke pou n rankontre la, m ap pwofite ti tan sa pou m di l ke m vle sòti avè l. Antouka, l ap pale de frè l jalou. Pwoblèm. Bon, sa pou l fè? Mwen kote. Ki pwoblèm mezanmi si lapli sa te tonbe la mezanmi ti bwa kongo yo tap bèl tap donnen wi mezanmi gade jan ti bwa kongo yo donnen yo byen fre mezanmi lapli pa janm tonbe. Men lapli pa janm tonbe elas. Ki moun kap relem la mezanmi? Maricam. Alo, kòman w ye la pitit mwen? W anfòm ou menm kap relem nan? Kòman sa ye pou nou? Anfòm? Mwen byen avèk Jezi. Hein! Dim kòman Jera ye non Jera byen? Ou nan rèv, dat Jera pa ansanm kite kay la, dat nou pa ansanm ankò. Kisa! An Jera kite w, li lage w nan, li lage w lòt bò a, l al avè w lòt bò a, Jera kite w, l al avè w lòt bò a, li lage w lòt bò a. Men m konnen Jera pa t pran w lòt bò a. Wi, li kite kay la, li al jwenn yon lòt fi. Sa gen may mwen, sa ka gon 2 semèn si m pa manti. Non. Non, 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 pa tiye l, pa tiye l, mezanmi. Non, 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 m pa pote rad li. Ou gen yon move ide nan tèt ou papa. Epa w di m pa fè sa papa, ou pa bezwen ap di m anyen pase sa fò m fè l. Konprann fò m fè l pase poutèt ki Jera pa respekte moun. Pase si li desann Ayiti li fin pale ansanm avè m l ale lakay mwen menm dirèkteman, li pale ansanm avè w, li pale avè m kòm mwen menm ki granmoun, pou li di m konsa l ap pati ansanm avè w, l ap al nan peyi etranje ansanm avè w, lè m rive m konnen ke n ap viv alèz, mwen m konnen gen de pafwa ou konn Ayiti a pa bon, pou nou kapab voye ti kòb pou mwen pou m jwenn pou m manje, anpi men kounye a li menm se espwa nou m gen lòt bò a. Epi pou Jera lage tèt li nan vakabon epi kite w nan vakabon. Sa p ap ret konsa menm. Ou pa w di m kat ou fini. Enben si kat la fini, nou pa gen pwoblèm non, w a rele m apre. Epi m gen kèk bagay pou m òganize. Epi chache rad li voye ban m epi m ap tou tiye l. Ok, w ale? Nou pa gen pwoblèm. Menm lè Jera pa bon vre, m pa ta swete l mouri. Pito l fè l retounen pou n viv menm jan n t ap viv oparavan. Anfòm? Gras a Dye. Kanpe sa pito, petèt nou ka pale plis. Kòman aktivite a ye? Anfòm wi, gras a Dye. E pou ou? Mwen anfòm wi. Se yon lòt bi ki fè ke m rele w pou vin la. Se ke mwen vle envite w pou fè yon ti sòti ansanm avèk mwen. Donk, n al bwè yon ti vè ansanm, m panse ke la n ka gen plis tan pou n pale, so m pa fin twò renmen kòmsi kanpe nan lari a pale avè w la, ou konprann. Sitou di frè w la jalou, m pa vle l ap pase w epi li wè w ap pale avèk yon moun. So m te di w sa deja se zanmi, e pa anyen plis, ou konprann. Sòti. Sòti a e pa yon bagay ki ap osi fasil pou mwen. Cheri, ban m di w. Menm jan w fè sakrifis sa la, pou w sòti lakay ou vin jwenn mwen la, li ka fasil tou pou rankont ke mwen di w la, pou nou fè l. Ou konprann? Se yon sakrifis ankò. Jis yon sakrifis. Bon. M ap gade pou m wè, men m poko asire w non kilè. Bon, jedi si Dye ve, m ap rele w pou m kapab ba w lè a, men jedi si Dye ve l ap ye. Enben, ok. Kòm gen jou toujou, m ap panse sou sa. An pasan, ou vrèman bèl. Mèsi. Mèsi pou sakrifis ke w fè w sòti. Degoute. Yeah, wi, men pa gen danje non, n ap jere sa, n ap jere sa, n ap jere tout bagay. Mon amour. Ma chérie. M byen dakò, pa gen danje, m ap rele w. M ap rele w apre. Alright. Ok, sa w pale? Ansanm avèk yon patnè m, yon bagay m te ranje pou li. Akoz de tan, m vin ansanm avè w la fè ke m pa gen tan, m pa t gen tan pou m ranje. Ah, ok. Yon ti sòti m ap fè la wi, m pral kay de zanmi m. Evre? Pito m al depoze w, sa w panse? Non, m prale. W ale pou kont ou? Ki zanmi zanmi sa yo ye? Zanmi fi oubyen? Oh, zanmi fi cheri, pa t ka yon zanmi gason. M di m ap al depoze w, ou di non. Ale. Men cheri, banm fè w di tou, ou pa konprann, si machin nan la, m konn kondwi gras a Dye m gentan fè l. M prale pou kò m, ok. Konnen pawòl fi ak fi, gason pa bezwen tande. Ebyen, ale non. Pridan senpleman. Ebyen ok, bizou cheri. Konnen m renmen w, ok. Mwen tou m renmen w. Ok. Konsa w prale a? Wi cheri, sa m genyen? Ah, e pa vre. Oh, men. W ap jwe. Pa se jalouzi w ap fè la? Non, e pa jalouzi. Kote ti bout bagay la bebe? E pa. Waw. Pa gen pwoblèm. Bi ok, jedi se vre ke m ap toujou ekri w, m ap voye mesaj pou ou tou, pou n kapab pale. So, ou se yon moun, m pa ba w manti, depi lè m fin rankontre w la, m te toujou ap viv san m pa t gen okenn zanmi fi. Donk, depi lè m rankontre w la, mwen santi ke fòk mwen ka gen w kòm zanmi. Jis pou nou pale, pou nou fè ti dyalòg, ou konprann? Ou bezwen m kòm zanmi, ou se yon fi ou se yon gason, mennaj ou pa jalou? Non, mwen pa gen mennaj. Mwen pa gen mennaj. M se yon moun k ap viv sèl. Donk se sa k fè m bezwen yon zanmi fi, moun sa kapab ede m, ban m ti konsèy, epi ede m pase strès dèfwa, ou konprann? E ou menm? Ou pa gen mennaj? Mwen menm? Bon, m pa ka ba w repons sa a kounye a. Epi lè m te renmen avè w, m pa t konn wè w, m pa santi w te jalou non. Oh! E pa vre. Mwen menm m jalou. Si w pa t konnen m jalou, m jalou. Sa vle di m pa ka ale konsa? M pa di w pa ka ale non, men si toutfwa m si m pral avè w wi. Menm si m pral ansanm avè w, ti bout bagay sa yo, m pa òdone w soti ansanm avè m. Oh! Toutfwa w vle ale, al chanje w. M pa bezwen diskisyon, m pral chanje m. M pa t konnen w te jalou non. Oh! M jalou. Ki nèg ki pap jalou? Ki nèg ki pa jalou ankò? Dakò. M ka ale konsa cheri? E ale non, mwen ziye m. Apre sa, mwen ti rad sere sa yo. Mwen sa m kapab di w mwen m ap pi devan, se gwo rad pou mete. Ebyen cheri, ou mèt tou antre m nan men. Ah, e pa sa. But w ap met ti rad sere sa yo. Ou mèt ale. Ebyen cheri, pa pou m ba w feeling. Kote sa, yon kolan sa ye? E pa kot zanmi w prale? Wi, m pa t panse w te jalou non. M di w pa fè jalou. Ou konnen m renmen w, pa vre? Ok, m ap vini cheri. Ok, dakò. Konpòte w byen. Ok. Ou jwenn yon moun ki vle viv, kenbe men l, pa kite l, pa kite l. Yo, moun pa w la pa lwen, moun pa w la devan je w la, dèfwa fòk ap padone, fèmen je w sou sa k deranje w la, ap toujou gen plizyè chay, ou p ap pote yon sèl, moun pa w la p ap janm jan w vle l la, li p ap sot nan syèl, just aplike. Nonm sa pa lèd ditou non. M vrèman renmen l. Wi, mèsi paske ou renmen l. A vrè di, m te rezève l kòmsi pou yon lye, pou nou fè ti balad nou. Vrèman? M t ap panse, wi, m t ap panse ak sa paske m te di ke yon fwa ke nou gentan kòmsi pran randevou pou nou fè ti sòti, fòk m kòmanse fè kèk ti rechèch lokal k ap enterese w. Èske w konprann? Epi m felisite w wi, li vrèman bèl. Mèsi anpil. Apre sa, ou anfòm? Trè byen, gras a Dye. Kòman te pase jou a? Tout bagay ok? Anfòm, e pou ou? M poze. La m ap panse avè w tout tan. Paske se travay mwen, se kòmsi yon limit m bay tèt mwen pou m panse avè w. Avè m sèlman? Ya. Pa fè sa. Ya, paske se yon bagay m t ap imajine, yon bagay m t ap panse, yon bagay m t ap tann konsa. Èske w konprann sa m di w lan? E ki antre. Sanzatann, m sipoze panse ak lòt bagay yo kòmsi o fiti, men nan moman la. Ah bon, men m ta wap di wap banm manti, ou pa ka di m wap panse avè m sèlman. Non, tout bagay gen jou pa yo, gen lè pa yo, m toujou di sa. Dakò? Ok, apre sa, kòman fanmi w ye? Non, yo la. Kòman wap viv lakay ou? Ou pa janm di m ak kiyès wap viv ou pa? Ak kiyès map viv? Bon, nòmalman, m ap viv pou kont mwen nan moman an la, èske w konprann? Men m panse kòmsi e panse viv a yon moun ki chè pou mwen, se sa sèlman ki ka fè m viv a yon moun. Ah, te m rele Wilner papa. Oh, m pral ba l yon sipriz la. Kòman w ye la papi? M anfòm wi mon amour, kijan w ye? Mwen anfòm, bon m pa tande w menm. Mwen la chérie, mwen la, ou konnen akoz de coronavirus sa nou rete nou oblije rete lakay. Men pa gen coronavirus pou 2 moun ki damou chéri. Wi m konnen men cheri ou konnen m oblije fokis plis sou travay la anplis e map jere map gade m wè kòman sa va ye kòman w ye menm manman. M pa twò pli mal non, ou konnen m gon sipriz pou ou. Yep. Non bon bagay, bon bagay. On sipriz cheri. Men kisa map fè ou konnen ou konnen ou konnen ri Irene and chèw lan? Wi cheri. E la map tann ou. Lè w prèske rive e map tann ou deyò machin wouj. Wi bò yon machin wouj. Mwen wè gon moun ki pake la epi m kanpe dèyè machin nan. Dakò. Kè w pa bezwen kase e pa maryaj map mande. Cheri sipriz rete sipriz map tann ou ok amour. Dakò tchao. Beijo. Kèt sa sa cheri a te pral banm la ki sipriz li ye la Nòmal depi yon fi diw gon sipriz pou ou oblije al wè sak pase. Bon sa Wilner konprann la. M di map bal yon sipriz li dim kèl kase. Li al panse se maryaj wi. Men bon jan l tap mandem pou m kole nan kò Jera pou m pran machin nan m panse l ta panse se machin. E paran w menm? Ou pa viv a paran w? Non, m pa viv a paran m non. Paran m, nòmalman paran m Ayiti. Èske w konprann? Paran m Ayiti. Ok. M gen frè m ki bò isit lan men ki nou pa viv menm kote. Apre sa e ou menm, kòman fanmi w ye? Manman w, papa w yo anfòm? Kòm nou gen yon amitye kounya, nou pi pwòch, pou m ta di w sa. Chérie. Wi, amour. Ou t ap mache la non. Se vre? Kòman w ye amour? Byen. Men mwen, cheri. Men machin nan, bebe. E machin nan kòm m t ap fè chita sou li. Kòman ou konsevwa relasyon mwen menm avè w lan? E pa rapò avèk paran w, m te ka di, manman w tou papa w, malgre m pa ko rekonèt yo. Bon, jan m panse l, m pa panse manman m ap ban m pwoblèm pase sa. Sa fè m ka di manman m paske m pa viv avèk papa m, m ka jis mete l okouran nan relasyon an. Pou mwen, pou m byen di w, tankou m ap vini la, lè w te rele m nan se avèk manman m ye. Li jis mete m alèz, nan tout sa m ap fè m mete l alèz tou. Epi li te di m konsa ke m vini, ou envite m sòti. Li jis pale avèk mwen, li jis pale avè m kisa k gen nan lavi a epi li ban m aksè pou l vin rankontre avè m. M panse si ou vini pou bon, ou gen yon bon objektif nan tèt ou, y ap konsevwa w byen. Man, se sa. Sa m te gen pou m te di w ankò, apre nou gentan rankontre plizyè fwa deja, m pa panse pou m fè yon rankont avè w nan lari ankò paske m deja pale avèk manman m epi papa m pa viv nan kay la, m pa vle pou moun di konsa ke piske papa m pa la, m chwazi ap mennen yon vi lib pou yo pa ban m yon chay a pote. Pa gen pwoblèm cheri. A vrè di w, e djòb mwen se pou m renmen w, èske w konprann? E se pou m fè paran w konnen ke e apa de li menm, li gen yon moun ki gen yon moun ki sansib pou ou, èske w konprann? Ki prè pou fè tout bagay pou ou. Èske w konprann? Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di ou prè pou w al lakay mwen? Ya, m pa gen pwoblèm. Nenpòt lè ou vle pran desizyon, fè m konnen epi m ale. Kòm mwen te deja di w, se manman m ki te ban m otorizasyon. M p ap ka fè anpil tan, m panse m pase yon bon moman avè w. M pral antre lakay mwen. Ou gentan prale? Wi, m pa p rete ankò. E m panse te gen lòt zòn ankò m ta pral fè w vizite, pou m te pwomnen toujou. Non, m p ap rete ankò. Ou p ap rete? Ok, m ka pase depoze w sèlman lakay ou, men w ap fè m konnen lè pou m prale. Non, ou pa bezwen al depoze m non, m ap pale avèk manman m avan pou w al lakay. Ou pa kontan? M kase kou on nèg pou m pran machin ba ou. Non, non, cheri. Epi w pa kontan? Non, e pa vre. E pa kontan, e pa machin ou te di? Machin nan sa, cheri. Oh, ebyen nou rantre nan l pou wè. Se pa nou. Woy! Ay! M pa ka leve, ay! Genlè machin, ay! Cheri. Machin nan? Oh wi, cheri, pa wi. Vini, pase, pase lakle a ladan. Pase ouvè, m ap pase la ou chita. Non, tann, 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 cheri. Cheri, machin nan, ok? Non. Ann ale, n ap pale anndan. Pase. M poko kwè, cheri. Pou mwen valiz mwen anndan. Poko janm kwè. Sa vle di m pran twò vit la. Hein? Twò vit m pran l ba ou ki fè sa. Cheri, m mande w machin wouj. Oh, kòm mezanmi m pral ouvè kò m nan machin sa. Kòm sa di fò amou. Ou ban m sèvis ou sa. Cheri. Wi, men kle a. Cheri. Ou konnen m renmen w depi m pwomèt ou yon bagay. Kounya nou pral viv, nou pral viv cheri. Kounya nou pral byen viv. Alo? Alo baz mwen sa kap fèt frèm? Ah nou anfòm monchè nou anfòm nou la nou poze 10 4 Enhen Ah nap wè monchè kounya pa ko gen tan sa w konnen Enhen Oh yon konsèy yon konsèy map mande w baz So m pa gen moun bò kote m nan pou ou pou kont ou la oubyen? Evre? Ou yon konsèy map mande w. Se ke m konnen ou menm se gwo jèn jan w ye, but lè w te Ayiti ou te chaje fanm. On fanm, on fanm m fèk ansanm avè l la, manzè di konsa, e ti, e tifi mwen menm ki gate. Kijan ou gate fi baz? Ou chen. Machin nan fre, li konplè cheri, konplè. Machin nan fòm. Se yon machin konsa m te bezwen. M antre nan mall la cheri, Jera pral banm yon ti tele, yon ti machin tou piti. Non machin sa bon cheri. M di non, sa m bezwen. Machin sa bon. Epi, yon bon nèg li ye wi cheri. Sa m mandel li ban mwen. Non cheri, nou pral ouvè, nou pral ouvè kò nou. Ayè. E vre? Ah ebyen ok pa ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm map jere sa. Anpil mèsi piga w di lòt moun sa non baz. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Gade yon tifi mesye. Se bagay sa pa fasil non. M toujou tande moun ap di sa. Fò jèn jan. Fò bon jèn jan. Oh, m vrèman pase yon bèl moman. Bon, m te rezève l pou ou, malgre m te pran, m te pran anpil tan pou m te, pou m te kòmsi kòmanse moman sa yo, men nou fon fason nou kòmanse ap apwouve yo. Èske w konprann? Aprovechar, jan yo di m yo. E pa vre? Antouka, m felisite w. Mèsi anpil. Ah, cheri, m pa santi m ka ale. E wi, mwen menm tou m santi kòmsi E nou ta pwolonje jounen an men se domaj. Ou konnen lè ou lakay paran w kòmsi fò fò kòmsi ou obeyi avèk paran w dakò cheri? Enben ok. N ap kwaze w ap kite mesaj pou mwen epi pou m ka ale kot manman w. Dakò cheri. Enben ok. Dakò. Love you bro. Love you too. Zanmi mon amour, mon chéri, kè. Jan m te swaf ou, jan m te swaf machin sa. E kounye a nou pa lan otèl ankò non. Fò m tou pran yon bagay la cheri. Oh bebe men w pa respekte m gad yon lari konsa e pa menm sware E pa pou ou m ye. Nou pa ka gen kòb pou n al gaspiye lan otèl la kounye a cheri. Fò n batize machin nan. Sa vle di anndan machin ou vle pou m ba w koupe? Koupe l al pran l cheri. Mwen pa ka konprann yon fanm ki edike, ki de kalite nan sosyete.